Zafè m pa t janm kwè Mallory. Li gen bèl pawòl se vre li pa gen pratik. Nou pa reponn mwen non. Li gen bèl pawòl, li pa gen pratik. E avanyè la l pwouve sa. Li pwouve sa l al nan inogirasyon nan tabènak kay Gregory. L al chita. Sa rele trèt. Amèn legliz la. Sa rele kisa? Li pat janm te serye vre. E manti lap bay. Kòman wap preche yon liy levanjil lòt la ap bay yon lòt ki kontrè a paw la. Wal sipòtel. Ke Bondye beni legliz la. Wal sipòtel. Sa w vle di? Ou vle di sa m tap di yo e manti yo ye? Ke Bondye beni legliz la. Ou vle di se menm ba? E lè l kanpe li di w de gran pa konn enmi, se toutan yo pale ansanm. Sa ou ka fè l konfyans? Sa l ye? Se menm jan an, se lajan y ap fè, menm si w wè li pale de fo cheve, men lè l desann li di, pastè e manti m t ap bay wi, ban m kòb la. Menm si w wè l pale w, li di w kite vòlè, lè l desann li di pa okipe m, ban m kòb la. Amèn legliz la. Amèn legliz la. Sa l ye chak ap fè biznis pa yo. Pandan li kanpe l ap preche a li montre w levanjil li a anfas lòt levanjil. Sepandan dè telefòn yo di yo dakò. Amèn legliz la. Li di w pa bezwen kyete w mwen m avè w. Fè biznis pa w la mwen m ap fè biznis pa m nan. Nou tout ap rich ansanm. Pa fè l konfyans. Apparence de la piété. Moun nan parèt a yon fòm levanjil pou ka kouri antre kò anba l. Poutan manti l ap bay. E sa fè, menm si w wè l preche levanjil la sou chè a, pèp la pa janm chanje. Tout toujou rete menm jan an. Pase lè l desann anba, e pa sa l di. Sa l t ap di sou chè a, e pa sa l di yo. Se yon fòm l ap vann.